Bon, ban mwen lòt ti men an. Kiyès nou te malad ladan la? Nan sa mwen te malad la. E kòman i fè geri menm pitan? Manman w ta la te lopital? Gras a Dye Bondye manman m ap sèvi a. Manman w ap sèvi Bondye? Ale, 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 ale. Ale, ale, ale. Mezanmi! Apa ti pitit la di m se Bondye l ap sèvi a. M di madanm pa t ale lopital ak ti gason. Non, menm si l t ale lopital, lopital pa te ka fè anyen pou li. Hey! Hey, Bondye, Bondye sa y ap sèvi a, bon mwen m pa konn Bondye sa non. Genlè Bondye sa bon pou yo vre, genlè se yon doktè Bondye sa ye. Oh! Pou jan ti men sa te kokobe, ti gason an refè. Humm. Fò m eseye yon lòt bagay ankò pou m wè si Bondye sa ap sèvi a, i bon vre. Ak yon ti poud m ap vini pou li kounye a. Kounye a kote m ap fè m ap mete ti poud an nan valiz an? Paske se la ki wout a ti nonm nan. La ki wout ey pou m jwenn li. Pwochèn fwa n ap mache. Love tande mesye, wè nèg sa yo frè m. M pa konn si nèg yo gentan konnen rezon k fè m vin isit la la menn. Men si nèg yo ta konn rezon k fè m vin isit la la menn, m konn nèg y ap kite nou trankil papa. Pran baz pa yo a, mwen m ap mete plat plat pa m. Nèg yo panse nan tèt yo se sèl yo k fè mò. Mwen m gentan fè 5 mò deja wi papa. Bay tande mesye. Avan lontan, kenbe sa ou gen nan men ou. Kenbe sa ou gen, kenbe sa ou gen, kenbe sa ou gen nan men ou. Jezi ap vini avan lontan. Kenbe sa ou genyen nan men ou. Bondye beni nou. Nou pa beni nou pa. Depi lè w menm leve Bondye beni nou pa. Nou pa reponn nou mal non, men swete Bondye beni nou chak jou. Vini nou swete Bondye beni nou chak jou. Vini nou fè ti pale. Avanse bwa di m ta renmen fè ti pale ansanm avèk. Ben jiska prezan m pa nèg yo reponn nou mal non. Paske si Bondye beni yo, yo pa janm pa beni nou. Wi, m wè nèg yo kanpe sou diskisyon, bon, m ta renmen fè ti pale ansanm avèk. N ap tande w baz. Mesye, Jezi Kris se chemen, laverite e lavi. M konnen sa lontan. Si yon moun bezwen mache nan verite, nan lavi, ou sipoze aksepte Jezi Kris. Èske ou ta achte yon machin tou? M pa gen pwoblèm. Ou ka achte machin nan ak Jezi. Èske pami nou twa a, pa gen nou yonn ki aksepte Jezi Kris deja? Oh! Dat m aksepte nèg sa. Nèg sa nan lestomak mwen li ye la. M pa ka pa aksepte l la non. M swete ou pa bay tèt ou manti. M p ap bay manti. Paske pèsonn pa ka ba Bondye manti. Sa w simen se li w ap rekòlte. M rekòlte deja frè m. E m dòmi m leve, m fimen bòzan m rekòlte. Men ki moun ki fè w dòmi w leve a menm? What the fuck, m pa konnen baz. Ou sipoze konnen men, anben ok. Baz, ebyen tan pa nan bagay ki moun ki fè w dòmi, mwen pa panse anyen, depi m leve m dòmi. Anben ok. Manje, pa Ok, ou dòmi w leve w manje, konnen se Bondye ki fè w dòmi. Sa di se Bondye? Ki Bondye, Bondye se li menm ki mèt latè a, se li menm ki souf la. Paske w pa asepte l ki fè w pa wè l. Sa k di nou pa asepte l? Ah men poukisa nou pa tankou ti jèn sa? Li kanpe l ap tande nou, men poukisa nou menm nou pa ka tande l? N ap tande l jiska Èske e obligasyon pou m kanpe m tande w? Bon, li obligasyon, menm si m konnen sa m ap di w la w ka pa asepte l, men obligasyon w kab tande m, sa pa anyen. Sa pa anyen. De kisa w vle pale frè m? Pale non kolòn. M vle pale kòman pou yo asepte Jezi Kris paske se Jezi Kris ki chemen an. Wololoy, Sa vle di san Jezi Kris, san Jezi Kris ou pa ka fè anyen ki bon. Sa vle di yo sipoze asepte Jezi Kris. Si yo pa genyen l, atò m pa konnen sa ka rive yo konsa, yo ka gen Jezi. Men men mwen menm, paske pawòl Bondye di m se pou m mache bay nouvèl la toupatou. Mwen menm m kwaze ansanm avèk yo, m kapab ofri yo levanjil. Si yo asepte Jezi Kris deja, y ap di m wi yo asepte l. Si yo pa asepte l, y ap di mwen m ta renmen fè sa, paske m pa wè poukisa n ap ay di konsa o nou pa konnen de. Si yon moun di li pa konnen Jezi, se manti l ap fè. M di w sa deja wi pas, mwen m asepte Jezi. Jezi li nan boksè m, li nan pantalon m, nan tout chemizèt mwen, tout la. Baz, ban m di w yon bagay, fò w pa konfonn bagay yo. E gen kesyon w pa poze moun, paske nou menm, Bondye a nou menm nou genyen l deja. Ou konprann? La nou gen Bondye a la, w ap pale m de Bondye. Pa gen moun ki pa konn Bondye a egziste. Men ou pa ka di Bondye fè chemen, chemen an la Bondye. Kòman w ye frè? Jan m wè w la ou gen Bondye. Nan pou ki rezon Jérôme? Fason w ye a la m wè w gen Bondye. Kisa ki pèmèt ou m pa gen Bondye? Anpil bagay nan tèt ou, on zanno nan zòrèy ou epi w di m ou gen Bondye. Yo, baz, di m wi pou ou nèg. Bon pastè pa chaplèt la baz. Mesye, Baz, fò m nève. Kisa Bondye gen a wè a cheve m, pil zanno, kisa Bondye gen a wè a sa baz? Tande mesye, si w asèpte Jezi Kris, gon jan pou w ye, w ap wè la gen moun k ap pase la y ap wè m diferan pase w. Se pa paske m pi bon pase. M pa mal pale zanmi m, m pa mal pale. Se pa paske m pi bon pase nou non, men konpòtman m demontre di se mwen se Bondye m ap sèvi. M konnen m poko janm fè, depi m konnen m ap mache m poko fè yon fas konsa pou m ap pran yon minimizasyon konsa. Yon moun kapab preche w levanjil m pa nwi pou pale m tande w, ou pa ka di m jan m ye, ki jan m ye menm, m pa sanble yon bèt non men mwen se yon imen menm jan avè w baz. M pa janm di sa tou, m pa janm di sa brother. Wè jiska prezan la se nou kap radote la, m te gentan gen pou m ale la, wè pas pawòl sa wap bay la kenbe yo pou aprè sa m ka vide souflèt sou ou la G. Baz, mèsi tande, yon lòt fwa ankò, paske m santi w kòmanse ap rantre kote w pat dwe rantre. M swete w bon kouraj nan wout ou, pa pale konsa tande baz, paske pa gade vizaj ou a pa. Ka ti ka mesi bagay sa yo, pase mwen menm m pa fresh menm pas. M ap eksplike, panse m ak fin pale. Pale, pale. M wè tanperati a yon ti jan vle gen lapli. Li chita, yo mete chita sou yon chèz, epi yo mare avèk yon mouchwa. Se pandan li chita konsa, epi l ap mande Bondye padon pou tout peche l yo, epi pandan l ap di sa konsa, li gade wè mouchwa pete, li menm li pa deplase, li disparèt. Bon, aksyon sa toujou rive paske le pli souvan, moun yo se lè yo nan malè, yo konnen egzistans Bondye. E pandan se tan m ap pale ansanm avè nou an, m pa ta renmen pou nou mete sa nan tèt nou, se lè nou nan pwoblèm pou n ap site non Bondye. Toujou envoke non Bondye pou lè n nan pwoblèm, pou Bondye ka wè Sè Nèzine pèdi tèt sa pou l fè pou nou. Li di konsa se komè Jàn ki t ap manje ti pitit la. Avan yè mwen te wè matant Jàn, li te kenbe men m byen di, se lè m di gras a Bondye, li pouse m wi. Esplike m pitanm, esplike m, esplike m. Avan yè lè m t ap pase la konsa, mwen ta pral kote ti zanmi m nan, mwen rankontre avè l. Li di konsa kòman m ye. Lendi an? Li di ban m gade, ba l gade ti men m ye. Mwen di men li. Li di konsa li peze l byen di. Ankò lè m di gras a Bondye mwen geri a, li pouse m lòt bò, li di m ale ale. Pa fè manti sou mwen bon Jacques. Lè m di gras a Bondye a, non se lè sa li pouse m. Nan men ou grandi. Depi papa nou mouri, se li menm ki met ansanm avè m, ki ede m grandi nou, toujou ban nou konsèy kòman pou nou konpòte nou nan lari an. Kòman pou sè Jàn ta ka kenbe mwen pou l di sou la. Pa sou fon bagay konsa. Bon, sè Blandine, ou pa bezwen doute de sa. Tout moun ki anba zèl Bondye toujou pwoteje. Menm si manbo a se manbo l ye, li ta va fè yon bagay. Osinon tou, menm si se èdmi li te ye, li ta va fè nenpòt bagay, Bondye ap toujou pwoteje l. Bon, se li m di pou marenn maryaj a Kati, tèlman l renmen Kati wi. Bon, e si m pa konnen, n ap priye sou sa pito, se Bondye k ban nou revelasyon pou n konnen e kiyès k ap. M kwè nan sè Jàn, li p ap fè nou mal. Sè Jàn pran wòl. Men chonje Labib di w, malè a lòm ki se konfye a lòm. Sa kapab rive, sa w wè pitit ou a ap esplike w la, li kapab reyalite. Paske lòm lan pa ka fin konfye ladan l menm. N ap priye veye. Pa si gon bagay ladan l. Mwen m pa doute sou moun. Men, matant Jàn depi w pale de Bondye, se sèl pwoblèm sa li gen. Li pa ka tande pawòl sa menm. Li mèt ap pale avè w byen nòmal, trankil, depi li tande de Bondye, Bon, majorite moun konsa. Majorite moun konsa. E sa k fè, yon moun nan dènye tan sa, si w pa gen Bondye anndan w, w ap wè tout kalite bagay ki pou fè w pa sèvi Bondye. Mwen, men sa ki fè m pi yon ti gen jan gen pwoblèm nan, lè sè Nèzine ap pale avè nou lakay la, komè Jàn te la. Sè Nèzine fè yon ti blag. Kounye a, li yon jan lonmen non komè Jàn. M konnen komè Jàn parèt li di ti pitit depi w ap lonmen non m, genlè w pa konn kiyès w ap lonmen non sa. Sa vle di m pa chofe koze a devan sè Nèzine jis pou sa te kont. Men komè a te vrèman pa t kontan. Nou pral la pa wè nou nèg yo. Lapli la. Dife. Ou konnen zòn nan, zòn nan, fò lapli tonbe, si lapli pa tonbe, kòman, kòman n ap fè plante? Fò lapli tonbe pou nou plante. Pa sèl plante tou. Lè w wè lapli a ap tonbe konsa, pafwa w te kay kanpe nan de twa kafou pou w wè sa w te ka fè, èkile, pase chaje vye madigra nan lannwit. Men tankou lè, tankou lè an palan de nan kafou, e kafou tou, e kafou 3 anlè a. M te voye voye yon, voye mete yon ranvwa ladan l lòt jou. M pa, m pase m pa wè ranvwa sa. Yo pran l. Tout lapli ap plede tonbe. Fò nou fè yo respekte kafou a, wi. Ki moun kafou? Bon, malfektè sa pa fè anyen menm li kote w ye la. Sa k te rete e bann moun ki te, e bann moun yo k toujou ap rete bagay yo, bann moun levanjil yo. Ou pa vo anyen menm ou kote w ye la. Kouman? Ou bay pwoblèm malfektè sa. Ki pwoblèm m bay? Don sa di lè m voye ranvwa. Mwen pa pase sou m sou. Kèt men. E lè m ap fè yo p ap vin nan branch jodi a non. E sitou Jay si w pa la, madanm pa la, se nèg sa yo vini sou mwen la y ap chavire m. Eh men, sa k pase la jodi a mesye? Li bay telefòn fòk nou ye. Kèt men. Sa ti fanm ki te jwenn mwen toujou a sa. Pral met nan bòl manzè jodi a men. Bèl bebe, 2 minit silvouplè. Bonswa. Mwen byen wè w. Tout sa pa bezwen cheri mwen jodi a. M pa rele w pou pakèt literati, pou pa pou pale anpil. Poukisa w rele m la? M konn sa. Ou konnen malgre tout sa k te pase lòtrejou, wè m tounen an fason m ta adrese m. Paske w pa vle sa. Ou konnen lanmou. Lanmou? Wi. Ay, se lanmou. Wi, an palan. Fò w kite bwè kleren. Tankou lè nou voye yon ranvwa, nou voye yon ranvwa nan kafou a. Se pou fè yon bagay pou nou, pou yo respekte ranvwa nan kafou a. Nou ka fò. Lè fini se pa sèl mwen ki sou kouyan nan zòn nan tou. Lè fò nou. Lè w pale de sou kouyan, ki moun ki sou kouyan ankò? M pa di moun, men m konn anpil nan nou. Ou konn anpil nan nou, enben lè sa ou E pwoblèm sa m dakò, ou toujou ap antre w sou moun kote w ye la. Ou manbo sya, ou deja di ansanm ak m pito se manbo Lovely. Non, e pa di m di. An nou konnen. Kote w ye la pako e pa vo anyen. Bon, epa lòt jou m voye w al fè yon travay ansanm avèk manbo Jàn ou vini ou pa ou pa vini ou pa vini. Sa w fè konsa? Depi lè nou voltije a, mwen se lakay m may tonbe. Bon, kouman w fè tonbe lakay m? Ou vo lake m ou kite m, se sa k fè tifi a disparèt la wi. Kouman w a. Epi nga se ou menm, nga se ou menm ki fè kèk bagay non. Wa lak tifi a, ou ta lake. Kote m te prake, bon se ou ki te kenbe anba zèl w. Men tande, si nou de ay fon travay, nou de ay fon travay, fo se nou Men l ap di w kote l, kote l. Ou kenbe li anba zèl w. Èkile, lè nan lè a, m di w mwen, m plane, m ay tonbe lakay an mwen. W al ansanm ake li. M rive ake tifi a, m pa wè l. Kounye a lè n ap fè, lè nou n ap fè seremoni an lakay la, nou gade nou pa wè l. Pinga se ou ki te voye chache l non. Paske ou konnen tout sa m ap fè. Pa fè w konfyans wi. Tout sa m ap fè se ou ki Paske ou pa ka lage m yon kote pou w vole w kite mwen sèl an. M kòmanse pa fè w konfyans wi. Ou pa te vole. M te vole ansanm ak ou, men m pa wè w ankò. Gen fè jan bwa mesye. Kòman w wè jan? Li deja nan mitan li la. Lè w di m ap pase w rele m ou kanpe m ou jwe m wòl sa se lanmou kòman lanmou sa ye menm. Ou konnen lanmou kòmanse pa la haine bebe. Ah ah E pou sa w kanpe m la menm wè m ap pase nan wout mwen ou pa konn si m pa prese menm pou kisa w kanpe m la. Non 2 minit la pa ka yon pwoblèm non. 2 minit bon kanpe w kanpe 2 minit sa ye la. Ay se pou yon moun ki renmen w ou ka fè sakrifis la pou mwen tou. Ebyen fon ti kanpe pi bon oh sa w pa pase sou mwen la kite jan pawòl sa. Kisa l. Pale vit men sal nan wout mwen ok. Wi an palan malgre tout sa ki te pase nap eseye pase trè sou sa. Pa vanse min rete. Nap eseye pase trè sou sa jis pou nou kontinye wout la. Ah nou tap pran wout. Non m pat janm okouran de sa. Ou pral mete m okouran de sa? Ey prese m bezwen ale menm. Ou son moun vrèman tolere. E tout rèv mwen se posede yon moun tankou w. Pran kò w menm. Ou pa gen wont nan vizaj ou. Lòt jou m pa ou pa m ap pase la ou jwe m byen ou jwe. Kounye a ou wè m ap pase ankò ou kanpe pou rele. Cheri an eseye bliye sa k te pase yo. Sak nan tou nan kisa li rele? E pa ni li ye. Ou se yon bon gate miz, yon bon kout bò, gade. Cheri an eseye bliye sa k te pase yo. Ay pran jan aprè sèl chita nan plas ou gade l. Poukisa w kanpe m la? Wè m pase nan ou wè ou nan chodyè la fè m Oh. Mal pou wont kout bra gate mezon. Waw. Bebe. Kit man yon 10 kit man. Lè m voye w al fè yon travay se ou menm bò m bay arèt yo se ou menm pou ki konn kisa w ap fè. Anben pa gen pwoblèm. Sa di ke mwen pa bezwen yon dènye fot ankò. Ou konprann? Yo pa ka voye w ansanm ak m pou vòltije wè la. Bon mwen se kounye a m konnen e lakò ou t ale. Ou konn sa n ap pral fè kounye a la? Kounye a m konnen lakò ou t ale. Men sa n ap pral fè. An nou chita, n ap pran yon dènye plan. Pou m pa ka pran moun sa yo. Nou p ap voye. Mwen m pa vle moun sa yo ke je non mwen. N ap tann yon poud pou li. M ap voye tann yon poud pou li. E poud sa, n ap ba yon maladi gwo pye. Depi fin pran maladi gwo pye sa, pastè yo p ap ka fè anyen pou li. E kòlonn vye vwazin sa yo m gen k ap ban m pwoblèm nan, m anvi elimine moun sa yo. Sa yon dènye poud n ap bay. Yon dènye poud m ap bay. M pa vle moun sa. Padone l pou tout sa l fè paske se konsa paske nou menm pa rapò sa nou fè Bondye, Bondye toujou padone nou. Nou e li menm tou si pa rapò pandan nou t ap fè dyalòg la li te di w yon bagay ki mal ki te ka ofanse w, jis padone l epi pa mete kèk dout nan kè w paske si yon moun ap doute doute ou p ap janm ka sèvi Bondye tout bon vre. Mwen wè pawòl yo bon vre, konsèy yo bon men m pa ka rete, ou wè tanperati a make lapli. M pa ka rete paske m gon seri de rad pou m al retire deyò a. A ben ok pa gen pwoblèm. Epi sonje di frè Zazou fò l pase lakay la paske sè Katie lage sè Katie pou kò l twòp. Ok m ap di sa pa gen pwoblèm dakò? Ok dakò pas la. Dakò pase yon bon wikenn. Dakò. M asire, m asire, m asire. Vin la ak yon ti pantalon jean anwey, yon ti chemiz tout jou. M wè lotrejou w ap pase la ak yon. Nan Jezi m asire, m asire. Fò se pastè a. Chife, chife. Sa fo pastè ak nan zòn nan k ap bay pwoblèm nan. Pastè a wi. Ki pastè ye? Se pastè sa yo te voye m pran lotrejou. Nou konnen l. M voye l pran lotrejou li pa ka vin ansanm avè l. M jwenn ak grimas. Non, m kanpe la. Se Dora sa. L ap vin nan wòl. L ap vin nan wòl. Se te fè w ap kouri a. Mwen pa te fè mwen anyen men sèlman jodi a la se ou k ap koresponn ak ey lage m. Tey fenyan. Sèl bwè kleren. Sèl bwè kleren. Jan nonm sa ka. Non, men kouman bagay la ap fèt. Manbo Jàn, manbo Jàn ap, w ap la, w ap kanpe la, w ap devan, se ou k ap kontre kòn ansanm ak. Non, m ap kwaze avè l. M ap kwaze avè l. Ann ale, nou mache. Ann ale non. Men mache non, se sèl bwè kleren. Ann ale manbo. E pa malfektè ap lage m. Kòman sa ye? Mafya, wap gen. Yo, m poze fòt mare gen. Non e konsa non baz men nou lib konsa apa. Yo, m pran lòt moun aprè fò fè a kanmenm. Yo, men bagay ou pa fè m wè w mete tout ti dwa ap griyen deyò men. Oh, se pa la madanm monchè. Ti dam m kwaze avè l la la? Wi, madanm. Shit, ou gen bagay nan men w menm. Oh! Lòt semèn la prezante m pral prezante m. Ah monchè, bon w konn m ap vini ou ta fè l ret nan bas ou prezante nou l monchè. Li gen pou tounen pase la ankò men nenpòt lè li pase la m ap tou prezante l. Bèl ti bagay wi. An palan de sa frè m, Rèd rèd. Kote Maken? M pa kontwòl misye non men. Ou pa kontwòl moun men epi ou chita nan baz men ou fout de dan w ap griyen pandan madanm ou pandan se tan w konnen w annafè men. M rele misye m pa jwenn li m pa konn sa k pase. Yo gen bagay pou pa fè non mesye mwen genlè m te di nou sa mwen m pa renmen nèg baz ti men mòlòlò mòlòlò papa m pa pral pote kot m pa pral pran okenn nèg mouri sou kont mwen la baz yon nèg ou konnen w annafè se mete grenn nan bouda w la de ti non avk nèg yo vini la ou shit. Shit man, Pa bay konsa non. Yo, depi m deja chita la m reziye wi frè. Men ak je men, moun menm gwòg pa gen non men. Ah, se pa tout moun ka sou bwè gwòg men. M pa tap vin nan baz non men. Bay lide m pat di m vini menm. M bezwen Maken tèlman ijan la bro. E si w deplase pi bonè m fò w fè konesans ak madanm mwen jodi a wi. Ah, sa pa enterese m menn. Yon lòt jèbè m panse bèl ti bagay men m kwaze avè l la menm mwen m fistre ben. E vre. Nan moman la mwen m pa, fanm pa enterese m paske m pa konn zòn nan tou, ou konnen m fèk vini nan blòk la. Son sèl ki enterese mwen, m pap di w li e li devan e li k pou fè fanm mwen menm. Move sin. Move sin, papa. M asire, m asire, nan Jezi m asire, m asire, m asire. Bondye beni nou wi mesye dam. Bondye pa te janm pa beni nou non. Kòman nou ye? Kouman nou ye? Nou la towo, nou la chèf. Nan ki Bondye beni m te avè w? Mezanmi, poukisa ou gentan pran m konsa? W ap bay pwoblèm kon w rete, w gon seri pwoblèm w ap bay wou. Ou konnen? Wou ti pastè lèd sa, m gen pou m te kwaze ak ou lontan. Ebyen, se menm Bondye a ki fè nou. Ou pa ka joure m. Pa pale m de bagay, kiyès ki fè nou? Ki fò oswa ki fè nou? Vini fè yon ti pale ansanm avè nou. Vini fè yon ti pale ansanm avè nou. M a fout ou kout pwen, pa m di w pa kole. Kòman fè pou m pa kole a? M sipoze kole, se menm nou menm lan. Lè fini swa aprè di. Vini nou fè yon ti pale. Ou mèt pa, mwen m ap tande w. M ap tande, anben nou avanse nou. Nou tout, nou tout nou bezwen fè ti pale. An nou tande li sa l ap di a ke mwen m p ap avanse. Mwen menm m pa gen, sa l ap pale a m pa ladan. Pase mwen se Èzili, m ap sèvi se li, m konnen k Bondye. M pa gen pwoblèm avè w de Èzili. Ou ka tande, ou ka tande, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Fò m gade w, Bondye ban m je. An nou pale, an nou pale. Pa chonje nou te pale deja. Wi, nou toujou, n ap toujou ka pale. N ap toujou ka pale. Toutotan nou sou tè sa, n ap toujou ka pale. E toutotan Bondye ban m pouvwa, m ap toujou ka pale ansanm avè w. Ayayay, bagay si menm si se Lisifè w te ye, m ap toujou gen plis pisans pase w avèk pouvwa Bondye. Kote w jwenn pisans? Ou pa gen pisans pase nou. Èske w vle, ou vle m fè w wè pisans Bondye? Fè bon, fè, Kisa nou te pale? Kouman se mwen pou fè wè a? Se m Kisa nou te pale lè nou te kwaze a? M te di w. M pa di w zòn nan se mwen k kòmande zòn nan? Wi, se li ki kòmande. E mwen kisa m te di w? M pa t di w apre Bondye, se nou menm levanjil ki pou kòmande zòn sa? Tande, lè w rive nan zòn nan, m te di w sa deja, nou menm, se mwen k kòmande zòn nan kòm yon gangan nan zòn nan. Moun sa yo se ansanm avè m y ap travay. Ou menm ou ka travay ansanm avè m. Tande, tande, tande. Levanjil la di, Sòm 34 vèsè 8, Ange de l'Eternel campe autour de ceux qui le craignent. Kote li, nou menm ki anj la. M pa bezwen konnen. Si se nou ki anj lan. 10 000 tombent à ton côté, 10 000 à ta droite, je ne serai pas atteint de mes yeux, je regarde, je verrai la rétribution des méchants. Mechan. Jodi a nou pran. Pran. Si nou pa chwazi asèpte Jezi Kris, kafe an nou ap koule ak ma. Sonje nou te di w sa, zòn sa se nou menm ki pran. M ap toujou di w sa se Jezi Kris ki Senyè a. Se vre. Wi, m ap toujou di w sa. Kisa m ap fè? M ap toujou di w Bondye gen plan pou chanje lavi w. Asèpte l. M pa gen anyen pou m di w ankò non. Mwen la, ou p ap deplase jodi. Pa deplase? Ebyen, ou menm ki Bondye? Nou menm n ap fè sa jodi. Ebyen, fè sa w ap fè a. N ap fè sa jodi a. Fè sa w ap fè a. Mwen konnen. Yo, rasta pa, pa bouje la. Pa bouje rasta. Yo, demen alè mesye, depi nou ale n ap fè tèt nou la. Pa bouje.